Bonjou, bonswa tout fanatik Evel Michel yo. Ebyen jodi a nou kontan pou nou parèt, pou nou montre w e kòman ou kapab fè etriye 12 pa 17. Alò, nou konnen li enpòtan pou aprann metye, paske metye an li menm la vrèman enpòtan pou ou. Alò, nou genyen e baton fè sa a. Pou fè etriye a, w ap bezwen yon baton fè epi w ap bezwen yon twoub pou fè l, ki trè enpòtan. Ebyen, jodi an la, nou pral montre w kòman ou kapab fè etriye, ki vrèman enpòtan. Nou konnen li bon pou bezwen zen, w ap tann zen, men konsa tou li enpòtan pou aprann metye. Ok, li enpòtan pou aprann metye. Ebyen, jodi an la, e men baton sa, fè sa, e baton sa nou koupe l avèk 60 santimèt pou nou kapab fè etriye 12 pa 17. Èske nou la? Ebyen, baton fè sa a pou fè li, pou fè yon etriye, w ap bezwen 5 kout toub. Ok, w ap bezwen 5 kout toub. E nou pral kòmanse, nou pral wè kòman nou pral kapab fè li. Ok, nou pati, nou pati, e sa se premye kout toub lan. Sa se premye kout toub lan, gade byen, nou fè premye kout toub lan, epi nou pral antre ba OH, nou antre andedan toub lan. Nou pral fè dezyèm kout toub lan. Voch, sa se dezyèm kout toub lan. Pa bliye m di nou l gen 5 kout toub. Nou fè premye kout toub lan. Èske nou la? Nou fè dezyèm kout toub lan. Nou pral fè twazyèm kout toub lan. Pa bliye nou gen yon mezi pou sa. Sa se twazyèm kout toub lan. Gade byen. Pran san w pou wè pou konprann. Sa se twazyèm kout toub lan. E nou pral fè katriyèm kout toub lan. Wach, sa se katriyèm kout toub lan pou fè etriye a. Kounye a nou manke senkyèm kout toub lan pou nou fini avèk etriye a. Wach. Kounye a nou fè 5 kout toub. Pa bliye pou nou fè yon alo konsa, li bezwen 5 kout toub. Ok? E m ap montre w men ti alo a. Alò se yon ti alo 12 pa 17. Nou te wè baton fè a. Ebyen alo 12 pa 17 sa a pou fè l, w ap bezwen, w ap koupe fè a avèk 60 santimèt. Ok, w ap koupe fè a 60 santimèt. M pral montre nou. Men ni, men longè a. Li gen yon longè e de 17, ok, li gen yon lajè de 12. Se sa k fè nou di 12 pa 17. E nan langaj espanyòl la ki se doce por diecisiete. Èske nou la? Men ni. E bagay yo pa gen anyen ladan l. Aprann metye li vrèman enpòtan. Aprann fè yon grenn alo etriye. Aprann fè yon grenn alo li vrèman enpòtan, w ap kapab defann tèt ou nenpòt kote ou rive. Paske nenpòt kote ou rive e yo fè kay, y ap gen bezwen w. Ok, èske nou la? E si w vle aprann fè etriye, ou ka toujou antre an kontak avèk nou, nou pa rasis, n ap montre w fè etriye. Èske nou la? E se enpòtan. Mwen te moutre, mwen te ale alpas pou nou te kapab wè kòman l fè l, men kounya la, nou pral wè kòman li fèt trè rapid. Ok? Li fèt trè rapid, m te pran ti tan m, men pa bliye, se 5 kout toub ki fè alo a. Boum! Nou pral wè, nou wè li, boum! Nou pati pou dezyèm nan, nou pral pati pou twazyèm nan, boum! Nou pati pou twazyèm nan, nou pral pati pou katriyèm nan, boum! Nou pati pou katriyèm nan, nou pral pati pou senkyèm nan pou fini, boum! Nou pati pou senkyèm nan. Èske nou la? Blow nou depoze. Men konpa, men konpa, men konpa, aprann metye, men konpa, men konpa, men konpa, aprann metye. Wè li, nou pral frape. N ap frape, aprann fè alo, ok? E aprann fè alo, li trè enpòtan, etriye. E ou ta vle aprann mare tou, nou pa gen pwoblèm. Ou vle aprann fè alo, nou pa gen pwoblèm. E nou pa twò rasis, n ap montre w fè sa trè rapid. Pou fè ti kòb ou pou soti nan koze ajoudant. Ou konprann? N ap met atè. Byen pran san w pou wè kòman n ap vide alo atè. N ap vide etriye atè. Men pa bliye jodi an la, montre nou kòman pou nou fè etriye 12 pa 17. Èske nou la? Montre w kòman pou fè etriye 12 pa 17 byen rapid. Ok? Pran san w pou gade. Se 2 je pa w k ap vide. etriye atè. DG an li menm, li aprann metye. Li aprann metye pou l fè kòb li, pou l jere fanmi l, ou menm tou aprann metye pou fè kòb ou pou jere fanmi w. Pandansetan, n ap bay zen, nou menm tou n ap travay. Ok, n ap travay. Avan nou bay zen, fòk kòb jounen an nou gentan fè l deja. Ok, epi n ap frape, n ap kontinye frape. Konprann? Men konpa, konpa, alalay, ay, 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 men konpa, men konpa, men konpa, lajan an pwès, men konpa, gen espwa, men konpa, manje a pral kwit, mezanmi, madanm met pwa nan dife, men konpa, mete pwa, ayayay! Oh! Men pa bliye nou konnen jounalis nou, DG w, nou se komedyen tou. Ou konprann? N ap ba w konpa. N ap ba w jounal, n ap ba w konpa e n ap travay. Ou konprann? Se enpòtan. Kontinye swiv nou. N ap kontinye fè etriye. Se enpòtan, mezanmi, pou nou aprann fè etriye. E mesye, li enpòtan pou sa. Pa bliye, nou la pou nou montre w kòman w kapab fè etriye. Jodi an la, nou montre w fè etriye 12 pa 17. E nan moman k ap vini yo, n ap montre w kòman w fè etriye 12 pa 20, 12 pa 25, 12 pa 15, tout jan de tip de etriye. Nou genyen etriye 12 yo, 12 pa 15, 12 pa 17, 12 pa 20, 12 pa 25, 12 pa 30. Ok? Etriye sa yo nou itilize yo pou blòk 6. E nou genyen etriye 15 pa 15, 15 pa 20, 15 pa 25. Etriye sa yo nou itilize yo pou blòk 8. E nou genyen fè sa yo, jan w wè yo kwochi an, fè sa yo nou menm nou drese yo. Èske nou la? Fè sa yo nou drese yo, jan w wè yo kwochi an la, nou drese yo, nou vin fè yo dwat. Nou fè yo dwat, apre sa pou nou kapab fè etriye yo avèk yo. Èske nou la? Nou wè sa yo? Nou wè sa yo, nou fè yo dwat pou nou fè etriye ansanm avèk yo. E bagay yo pa difisil, mezanmi, se aprann. Se aprann tout bagay yo ye, se aprann. Une fwa ke ou aprann, w ap kapab frape. W ap pase yon jou, de jou grangou, men twazyèm jou an, w ap defann ou kanmenm. Se enpòtan. Pou m toujou di nou, nou pa la sèlman pou nou bay zen, men nou la pou nou aprann nou kèk bagay. Èske nou la? E pa bliye, like videyo an, pataje l, e abòne, se sèl fason ou kapab ede nou avèk chanèl la. Ok? Mèsi! Bye bye, n ap wè nan lòt videyo.